Louis Roussa. Pale fò. Louis Roussa. Kòman? Louis Roussa. Ki sinon w? Tata. Hein? Tata. Tata. Ki non w abitye bay lè w ap rantre nan komisarya? Toujou menm non sa. Whisky, m konnen mwen. Non, m pa konn rele Whisky. Ok, ann kite sa. M wè w an inifòm la. Sa k pase? A kiyès m annafè? Mwen annafè a Tata. Kiyès ki Tata a? Tata Louis Roussa. Wi, kiyès ki Louis Roussa? Mwen te di w ta pral fè yon ti pale avè m. Kiyès ki Louis Roussa? Kiyès ki Louis Roussa? Roussa, yon moun. Mwen te di w ta fè yon ti pale avè m. Polisyè ou ye? Sa w ap fè a inifòm sa? Ki kesyon w poze l la? Èske se polisyè ou ye? Non. Sa w ap fè a inifòm sa sou ou? Èske w gen benediksyon pou met inifòm sa sou ou? Ou pa reponn non. Ebyen poukisa w mete l sou ou? Pou avili polisye? Nou pa avili. Ki grad ou? Oh, pa di sa, m pa vle di sa bèl cheri. Pou ki gang w ap frape? Non, oh. Pa di sa, m pa vle repete sa. Pou kiyès inifòm sa? Inifòm sa se pou yon. Bonjou, bonjou. Pou kiyès inifòm sa? Inifòm sa se pou yon kòlèg mwen, yon polisye ki te rele Joseph, ki te rele Janvier Eddy. Yon lòt non. Non, e non. E li m te di wi. Janvier, Janvier Eddy. Fanò, Jean, se Fanò. Kaka. Bon, yon lòt ankò. A ki entansyon w met inifòm sa sou ou pou pran lari? Jis se pou lè m pral regle yon bagay, jis m ka regle li. Toujou mete l sou ou? Non, wi. Kisa w ta pral regle jodi a? Kisa w ta pral regle jodi a? Fò w mete inifòm sa. M ta pral DCPJ. Ou ta pral DCPJ? Wi. Polisye w ye? Ban m nouvèl zam ki nan men w lan. Kote w jwenn zam sa a? Zam ki nan men m nan se pou Jameson Masson. Kòman? Depi w gen zam ou konn tire wi. Non. Kiyès ki James lan? James lan yon zanmi mwen men tèt li pa tèlman ok epi li te ban m zam nan. Sa misye ye? Kòmsi li pa anyen, li jis legalize zam nan. Epi l ba ou l? Kote badj ou? E ou pa polisye a? M te di sa deja. Kisa w te di m? Tande chèf, reponn mwen kòmandan. Ou pa yon polisye a? Wi. Hein? Non.